Non pa m se Elder Gabriel e mwen salye ou menm k ap swiv kou sa ki se ICAM Live, jan nou te bay definisyon an, ki se yon solisyon odyovizyèl nan sa ki gen rapò avèk record yon videyo ki gen diferan sèn, pou mete titles, pou mete overlays, pou mete son an background. Sa vle di ICAM Live la se yon solisyon ou kapab mèt, li kapab pèmèt ou pou ale live sou Facebook ak YouTube, ou kapab ale live sou website ou dirèkteman, kote ke ou embedded dan yon player, swa yon player YouTube anndan website ou a. E nòmalman, jodi a, anvan nou ale menm nan pou nou kapab record oubyen pou nou ale live, videyo sa w ap swiv nan moman sa la, li pral montre w kijan pou jere panèl miksè ki sou ICAM Live lan. Panèl miksè a, se ladan l ou kapab jere son tout medya ke w ap jwe oubyen medya ki konekte sou ICAM Live lan. N ap envite w pou kapab swiv ansanm avèk nou prezantasyon sa. Nou prale kounye a la, nou prale nan òdinatè Mac la, aske nou kapab kontinye avèk kou sa. Ok, nou sou òdinatè Mac lan la kounye a, nou sou iMac lan. Jodi a nou nan studio RTL la, nan Queens, nou sou iMac Studio a. Nòmalman, nou pral kapab montre w, kote si w ap gade panèl sa, nou sou kou an la. Men nan prezantasyon sa jodi a, nou pral prezante w panèl odyo oubyen miksè sou pwogram sa ki se ICAM Live la. Pa bliye nan kou sa, nòmalman ou gentan wè teknik odyovizyèl yo, ou wè ICAM Live Overview ki prezante w diferan panèl yo, ou wè ICAM meni ICAM Live yo, m te prezante w osi montaj sèn pou fè yon emisyon. Ok, nou prale. Kisa nou fè? Nou rantre sou ICAM, sou iMac lan, nou pral ouvè ICAM Live la. Imedyatman nou ouvri ICAM Live, pa bliye, objektif nou pou jodi a se konprann miksè ki sou ICAM Live la, konprann kòman pou rantre son sou ICAM Live la, konprann kòman ou pral kapab jere son pou mikse son sou yon panèl anndan ekran òdinatè sa ki se iMac lan, nan pwogram sa ki se pwogram sa ki se ICAM Live. Ok, nòmalman nou monte la, nou kapab vire kamera sou nou. N ap chanje kamera, nou chanje kamera. Ok, nou gen kamera sou nou la. Sa ke nou pral montre w jodi an, nou wè sèn yo, panèl yo, on ti jan gaye, oubyen yo ranje yon lòt fason. Men sa ke m pral fè pou ou nan moman sa, m pral montre w kijan pou ou ranje panèl yo. Ou klike nan mitan, ou wè ou sou ICAM Live, ou klike sou Window, epi ou fè Arrange All Window. Li toujou bon lè w nan pozisyon inisyal la kote l prezante w diferan panèl yo. Ok, jodi a nou pral pale de son. Son, son, kòman nou kapab rantre son sou pwogram ICAM Live lan. Pa sèlman rantre son sou pwogram ICAM Live la, men pou kòman pou nou manage panèl sound level la. Pa sound level la oubyen mixer. Sa vle di sound level se nivo son ki gen sou machin nan. Si n ap gade nan panèl sa, ki se sound levels, oubyen mwen menm mwen rele li mixer level. Sound levels ki se box sa ke ou wè la, ki reprezante mixer anndan pwogram ICAM Live la. Sa vle di si w ap sèvi avèk ICAM Live, ou bezwen konnen tout panèl yo, ebyen jodi a nou pral pale w de panèl sa ki se sound levels. Sound levels oubyen mixer, se avèk panèl sa n ap sèvi pou nou kapab kontwole tout son k ap antre epi tout son k ap sòti tou sou pwogram ICAM Live la. Nòmalman pou mikwo, premye liy ou wè a se pou mikwo. Premye chanèl la se pou mikwo. Nòmalman, nou wè l gen non li, ti flèch nou wè dèyè l la, ou kapab klike sou li pou chwazi diferan mikwo, swa ki ploge oubyen pou mute mikwo a. Dèyè l, ou kapab wè tou bouton mute la, imedyatman l limen blanch, sa vle di li mute. Lè w klike sou li, li gri, epi depi w wè l bay grafik, se ke li ouvè. A chak fwa w wè l bay grafik, li ouvè, e l gen bouton volim nan. Sa a, ou kapab klike sou li, ou kenbe l, ou avanse l pou monte volim nan si volim nan twò ba, oubyen w desann li si volim nan twò wo. Oubyen w mete l, anpil fwa mwen toujou sigjere nou mete l a 80. Ou wè la, li a 81. Pa gen pwoblèm. Ebyen, nou kapab wè sa, e nou wè plis sa, se si toutfwa nou ta vle ajoute yon lòt sous odyo ankò. Se gwo koze, wi. Nou retire l. Ok. Nou di premye an, se pou mikwo. Nou sèvi avèk, anpil fwa nou sèvi avèk built-in microphone, sa vle di mikwofòn òdinatè a. Men kèk fwa tou, tankou si n ap fè, nou gen lòt gwo mikwo ki ploge, lòt sound card ki ploge a, nou sèvi avèk Scarlett 18i20 USB a. Sa vle di, tout sa ki rantre sou aparèy sa, ki se sound card lan, yon entèfas USB ki ploge sou machin nan, e son an ap monte la. Nòmalman, nou wè pati movie an, se pati sa, si w ap jwe yon videyo sou machin nan, m pral eseye jwe yon videyo sou machin nan, w ap wè grafik ki sou movie an, nòmalman se li menm k ap monte. E m ap chanje sèn sa, m ap pran yon sèn, m ap pran sèn intro an, w ap kapab wè nòmalman grafik lan monte. Ou wè li la, li bay grafik. Imedyatman li bay grafik, ou kapab kontwole volim nan tou menm jan. Ou kontwole volim nan tou menm jan pou li vè prèske jòn. Si toutfwa l jòn, ou wè l pral wouj, se ke l twò wo. E nou gen pati sa ki se sound effect. An nou tounen sou sèn kamera. Nou tounen sou sèn kamera, mikwo nou ouvè, men nou sou kat son an, ou wè li pa bay grafik. Si nou pran premye an, w ap wè l ap bay grafik. Tout sa m ap di la, m kanpe pale, w ap wè l desann. M ap pale, li monte. Sa vle di tout bagay oke. Oke, nou nan sound effect. Sound effect lan, m retire l sou mute. Se ladan ou kapab jwe yon videyo an background sou mizik, ou kapab ajoute yon mizik sou sèn nan. Pou ajoute yon mizik sou sèn nan, kisa? W ap klike sou sound effect, ou wè li? Sound effect, sa vle di sa, li lye avèk panèl sound effect la. Track sound effect lye ak panèl sound effect ki anba. Si m ap jwe yon mizik sou li nòmalman, w ap wè l ap monte tou bònman. Ou wè li? M ap jwe la, ou wè grafik sound effect la monte. Sa vle di, si yon moun ap tande, si se yon emisyon m ap fè, l ap tande mizik k ap jwe sou machin nan, plis mikwo a. Tankou si w ap fè yon emisyon priyè, oubyen yon bagay, ou bezwen mizik an background, ou ajoute l nan sèn nan. Nou kanpe l. Ok, pou mwen ajoute l sou sèn nan, m ap klike sou bouton outil ki sou kote l la. Klike sou bouton outil la, li di kisa? Add to scene. An dènye bouton an se add to scene pou m ajoute l sou sèn nan. Wè la, li sou sèn nan la. Imedyatman li sou sèn nan, m kapab mute li. Menm lè l ap jwe, ou p ap tande son an. Si w ap gade lè sèn nan genyen mizik k ap jwe sou li, yon mizik swa an background, w ap wè anba kamera la, li make, ou wè siy mizik lan, epi l bay non ki mizik li ye, epi l bay yon X pou w kapab retire l nan sèn nan. Men la, si se yon enstrimantal ou ta vle l woule pou l rewoule ankò, w ap klike sou bouton sa, wè li, depi l limen blanch, sèke l aktive. Sa vle di loop, l ap loop videyo a, chak li fin jwe, l ap rejwe l ankò. Li fin jwe, l ap rejwe l ankò. Si toutfwa w ap fè yon bagay pou 10 minit sou kamera, ou vle mizik la dire sèlman 3 minit oubyen 2 minit, imedyatman w aktive sa, a chak fwa l fini, l ap rejwe ankò. Nou genyen l nan sèn nan deja, ok, nou kapab jis klike deyò, èske nou kapab sot sou sa? Sa vle di la, li sou sèn nan, si nou vle aktive mizik lan, nou klike sou mute, nou aktive l. Nou kapab desann volim nan, lè nou pa vle l twò twò wo, nou desann volim nan a 11, ou wè? Grafik lan se li menm k ap ba w volim. Ou wè volim mikwo a pi wo, men si m vle mizik lan parèt pi wo, m monte l nèt. M gen dwa mete l nan menm nivo ansanm avè l, lè sa fè w konnen ke li kapab fè anpil enpak pa rapò avèk moun k ap tande l yo, men ou desann li nan nivo paske si se an background ou bezwen l, ou mete l an background. Ok, nou gen, an nou mute sa. Nou mute li. Epi nou gen dènye liy nan ki se system audio. Sistèm odyo a se kisa? Sistèm odyo a, se di l di nenpòt sa k ap jwe sou òdinatè a, nòmalman, l ap bay grafik la. Se la pou kontwole volim nan. Si toutfwa m ap jwe yon mizik sou YouTube, m klike sou browser Google Chrome nan, m p ap ouvè YouTube, wi, m ap ouvè, ok, youn nan panèl kou yo, mwen ratresi l pou n kapab wè tout ekran. An nou di m pral jwe, ok, videyo sa. Videyo sa, imedyatman m klike sou play, w ap wè grafik sistèm odyo a ap monte. Nou salye tout moun ki Ok, grafik lan pa monte nòmalman paske li dezaktive. Li dezaktive paske son nou an se sou, ya, li pa aktive sou li. Li imedyatman li pa aktive sou li, li pral mande pou restart pwogram nan. Imedyatman ou play videyo a, ou wè l pa monte nan sistèm odyo a, li pral mande pou ou restart pwogram nan, aske li menm li kapab monte. Gen moun se konsa yo fè l, yo jwe mizik lan sou YouTube, pandan y ap jwe sou YouTube lan, y ap di sa y ap di a oubyen y ap fè emisyon ke y ap fè a. Imedyatman yo fini, yo kanpe YouTube lan oubyen yo fèmen YouTube lan, men nivo an se la ke yo kontwole l. Yo mete l, jan n te di an, menm jan avèk sound effect lan. Sou sound effect lan, ou kapab, se mizik MP3 yo, kòman ou kapab ajoute yon mizik nòmalman nan pati sound effect lan, ou ale nan pati sound effect lan, ou klike sou plis. Lè w klike sou plis, gon panèl k ap ouvè, l ap di w kisa w vle. Kounye a, w al chwazi odyo ke ou menm ou genyen sou machin nan, ou ta renmen ajoute, mizik ou ta renmen ajoute pou jwe an background nan, ou kapab jis klike sou mizik lan, ki se yon MP3, epi w fè open. Li sou mute. Vwala. M jis klike sou non ke m te ba li a. Lè m klike sou non ke m te ba li a, nòmalman l ap jwe la. Ou pa tande l, m voye l sou son ki òdinatè a, m voye l sou speaker a. Wè. Si w ap retire son sa, ou kapab jis retire l. Sa k ap jwe kounye a la, m pran lòt ankò. Wè, sa se viktwa. M jis klike sou bouton outil la, epi mwen add to scene. M ajoute l nan sèn nan la. Otomatikman, m te sou yon sèn. M travèse sou yon lòt sèn, li tou kòmanse jwe. Si nan sèn sa se mizik la sèlman m ap bay, m jis monte l. Epi mikwo a, si m p ap pale, m fèmen l. Tout sa m pa bezwen yo, m fèmen yo. Ale. Paske avantaj Ecamm Live la genyen, li pèmèt ou kapab otomatize sèn yo. M gen dwa di sou sèn kamera sa, se mikwo sèlman m vle. M pran lòt sèn, m di sou sèn sa se yon videyo m ap jwe, se movie sèlman. M kite movie sèlman ouvri. Sou lòt sèn, m di se yon lòt anons m ap bay, si se yon grafik mwen prezante epi se yon MP3 k ap jwe, m kapab jis fè l konsa tou. Sa vle di gen anpil bagay, si nou gen kesyon, nou kapab toujou, swit avèk kou yo, nou kapab toujou ouvri yon tikè aske nou kapab soumèt kesyon yo. N ap gen espas kote ou kapab poze kesyon sou sit lan, ou kapab ale gade nan bouton, nou gen diferan bouton ke ou kapab kontakte nou dirèkteman, si nòmalman ou sou sit lan la, w ap gade anba, w ap wè pati ki gen ou kapab kontakte nou, ou wè pati sa la, lè w klike sou li, li ba w fason ou kapab kontakte nou sou WhatsApp, fason ou kapab rele nou sou telefòn tou. Ou kapab kontakte nou sou WhatsApp, si gen yon ijans, ou fin ekri nou, ou pa ta jwenn nou, si se yon ijans ki genyen, ou kapab rele nou e kite yon mesaj si toutfwa ou pa jwenn nou. Paske si nou okipe, nou p ap ka vrèman pran apèl la, men si toutfwa nou wè mesaj ou a, n ap kapab reponn ou, e swit avèk kesyon ke ou menm ou ta genyen an. Nan panèl sa a, nou sot etidye e kòman pou gen son antre e sòti sou Ecamm Live lan anndan pwogram sa, e sou òdinatè a an jeneral, kòm nou nan pati son, n ap tou prezante w fason ke ou kapab tande mizik k ap jwe yo. Paske si ou pa konfigire, si ou gade nan pati sa, ou klike sou speaker ki nan bar lan anlè a, li bay men sou kisa ke nou dwe tande e pwogramasyon ke n ap fè a. Wè la, m mete l sou Scarlett la ki se son an, ki se kat son ki sou machin nan, men si lefè ke l gon jack mikwo k ploge ladan l, nou wè se headphone li montre, men ou kapab toujou, ou gon USB audio, si toutfwa tou ou pa gen lòt bagay se yon audio USB ou gen ploge sou li, e kote ke ou kapab mete speaker sou li, w ap klike sou li, epi tou imedyatman ou fin klike sou li, e m kapab menm montre w USB audio an. Bon, m montre w USB audio a jisteman, afen ke ou kapab konnen. M retire, m deploge USB audio a. Tankou si moun nan pa gen entèfas ki kapab pran son nòmalman, wè la, ou kapab ploge nan vè lan, ou ploge yon speaker oubyen yon kas, epi nan woz la, ou ploge yon mikwo. Ou wè li, sa menm ploge nan machin nan. Imedyatman ou ploge sa nan machin nan, ou ploge yon kas, ou kapab tande sa w ap jwe. Tankou lè w ap jwe yon spot sou machin nan, nan yon sèn ki gen anons, w ap tande l. Men lè w ap pale konsa, se grafik lan ki pou montre w ke son w oke. Pou w pa gen feedback, ou kapab sèvi, gen fason ou kapab ploge monitò tou sou pwogram nan, men sa nou kite l pou yon lòt videyo, nan diferan pati yo, nan output lan, se la nou pral jere tout bagay sa yo. Nou kite sa pou yon lòt videyo, kote ke lè w aktive monitò a, fò w make sure ke li pa twò pre w, fò w make sure ke tou, ou pa retande tèt ou twò wo, aske non sèlman li pa fè feedback, men aske li pa vin nwizib tou pa rapò avèk sa w ap fè a. Sa ki enpòtan, se kontwole panèl miksè a, konnen lè mikwo w ouvè, konnen lè mikwo w fèmen, jere volim nan yon fason aske ou kapab lanse. Nan next video ke nou pral fè a, nou pral montre w kijan nou pral kapab record yon videyo. Nou record yon videyo pou nou kanpe videyo an nan yon fason ke nou genyen sèlman 3 sèn otomatize. Ok? Mèsi anpil avèk ou menm ki k ap etidye ansanm avèk nou. Nou kontan genyen w kòm etidyan, nou kontan genyen w kòm kolaboratè paske nou youn ap aprann lòt. Pandan m ap aprann ou sa, pandan m ap aprann ou sa, mwen menm tou m ap aprann e pou m kapab pataje. Si nou gen kesyon, nou kapab toujou voye kesyon yo sou WhatsApp. Jis klike sou pati sipò anba a pou chat lan e voye kesyon yo sou WhatsApp. Ou kapab voye voice, ou kapab voye text. Konsa tou, an ka emergency, ou kapab rele nou. Epi nou di w mèsi ou menm ki patisipe nan kou sa. N ap tann ou nan next video a. W ap kapab klike nan bouton next ki anba a, oubyen tit leson k ap vini an, pou w kapab swiv ansanm avèk nou. Kote ke nou sot etidye panèl son an, ki se miksè a, epi nou pral kòmanse record nan lòt videyo. Ok?.